jodi a. Kote w ap mouri a? Kòman pou pa pou mwen ou wè pou nou. Se pa tann tande Dasou ap vini, pa pou sa dat. Depi w tande Dasou ap vini, ou fou. Men Ebyen kòman pa pa fou? Lè Dasou ki gen pwoblèm. Ou menm ou chaje, ou chaje nèg k ap koze ansanm avè w. Dasou pa menm jan ak ou non. Wi, paske w bay Dasou. Mwen pou pale ou pa ka ban mwen repons non. Kiyès sa? Ah, pitit fi mwen, men kòmè, men kòmè, mezanmi, men kòmè, men pitit la. Oh, ah, kòmè pitit mwen. Ba! Cheri, mezanmi, pitit mwen. Manman. Ou pa fout lè lè vin salye Dasou. Aba jo, aba jo, sa Joanne gen. Kòman w ye pitit gason mwen? Non. Kòman w ye cheri? Non, kòman pitit? Sa gen menm? Sa k ap bay pwoblèm. Se pwoblèm mwen bay papa m ak manman m isi a la. Dasou se pou te janm te rele w pou pale avè w. Dasou vini pitit gason mwen menm la nan wou ankò. Vini pitit. Kote w vin chita la pitit? Ban m chita. Chita la pitit mwen, chita la pitit mwen. Mete sa pou mwen makomè. Met malèt la anndan. Chita la pitit mwen. Mwen m pa nan pale ankò chita. Chita non, chita cheri, chita. M pitit gason m chita, chita. E mesye sa m e pat li bon m pa konn sa m t ap fè nan lari a non papa. Se mesye sa k sove m wi. Men pitit mwen. Mesye bay mesye a sèvi sèvi. Ou mete pwazon pitit gason mwen men pitit. Ki pa koze ak ou? Non, pa koze papa. Ka nou te ye a papa, e pat sa mesye a te wè. Ou mèt bwè pitit la, ou mèt bwè. E pat sa mesye a te wè papa. Sèvi l, sèvi l, mesye a k sove lavi m. Mesye a k sove lavi m la wi manman. Mwen kòman m t ap rive la non si se pat li. Men Bondye, Bondye fè w vini. Yo te tout afè m wi, sèl malè la m sove wi. Dadou tounen kraze m, Dadou m prèske mouri avèk li. Pitit te rele Linda. Mwen sa m tande mwen paske chak jou manman m ap rele m Linda, papa m ap rele m ap di m sa w gen pitit. M pa fè anyen cheri, m pa fè anyen. Men li la Ou pa fè anyen epi pou y ap rele m manti y ap bay sou ou. Papi, ou konnen papa m depi lontan ou gentan konn kijan papa m ye. Paske ou konn papa m jalou se vre menm mwen menm depi ou papa m ou konn papa m jalou men omwen Linda en en non. M pa fè anyen, li pa vle kite m al lekòl. M al lekòl, m pase kote yon zanmi m chanje rad, rad m te gen sou mwen, m chanje kot zanmi m nan. M benyen kot zanmi m nan tou, l ap joure tou. Non. Men Linda imajine w, kòman papa w ap sot lekòl w ap pase kay zanmi al benyen al chanje en. Yon devwa m t ap fè. Enben enben manman enben manman Linda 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 m p ap dakò non. Gras a papa m ki mete m voye m kote m ye a m ap viv ou tande. M pa dakò pou kite granmoun yo ban mwen non. Kote nou soti Lin pitit fi mwen Dadou m gen radyo ki fè m rele w la. Li rankontre ak yon ti vakabon sal yon ti grenn sal de Linda Dadou. M soti kanpe nan kwen Dadou. Li karese l karese l karese Dadou. Nan lari a? Wi tout dakò lè pou m pral avèk ti vakabon an li panse gen yon gason pou kraze mwen Dadou. Kisa? Se pou tèt a mwen lòt. Konti lekòl mwen li ye wi. Fè mwen konti lekòl ou li ye, konti lekòl ou li ye, konti lekòl ou li ye. M te konn ap pale avè l de yon devwa yo te ba nou fè. M t ap mande l enfòmasyon pou jan m te fè devwa a, men m pa t ap. Men Linda chérie, si jan yo pa chanje, tout papye m te gentan ap regle pou Men kòman ou gen ou gen lòt ki kite la manman, ou gen lòt ki kite m te tèlman mwen pa nan pa yo ankò. Wi m konnen Dasou la, m konnen Dasou la. Enben Dasou la menm, se pitit fi mwen li ye. Dasou la. Papa m. Bay mesye a, ofri mesye a mwen. W ap manje pitit gason. Ofri mesye a mwen. Wi Dasou la, w ap manje. Manje, mwen pa ka manje. Mwen pa ka manje, mwen m poze, mwen m kè m pa konnen bagay depi. Nou pa renmen. Depi lòt bò a, mwen menm sa m tande. Linda ap fè mwen menm nan peyi isi, mwen m bay sa yo ban m tèt fè mal wi. Mwen m pa fè anyen, m pa fè anyen sista, e pa mwen k ap pale anpil, m pa fè anyen. Se mwen, se mwen mesye. Si w lage kò w nan renmen ak ti vakabon, kòman w fè konnen papa w pap dakò avè w? M pa nan renmen cheri, si yon moun ka pale avè m, li pa vle pèsòn gason pale avè m, yo ka pale avè m. M pral pale avè w talè, m pral pale avè w, kite m fin manje m bwè ti kola, talè m pral met prensip sou ou. Si se baton pou m rale la, m pral pran de twa kout baton Linda anvan m ale, m ap fè l. Dayè m pi gran, dayè lòt m vin mete la. Ou wè pou m soti jiska pa pou m peye avyon desann la, riske m riske vin vin la, menm lè m rive m manke pa rive la. M pa vin pou jwèt non. Nèg Matisan t ap fin avè w. Ah pitit, e pa ti jwèt non. Men se sa k fè machin tounen anbilans pou mwen wi, pou m vin la wi. Ah ah! Sen mo pitit. Lè fini m ap pale. Bondye k fè m rive la, Bondye. Men kòman, kòman ou mèt ale Bondye pitit wi. Kòman ou ye titine? M la papa, m la e ou menm kòman ou ye? Kòman ou ye bèl peyi mwen? Monchè manman wi. Bèl bagay nèt, bèl bagay nèt, bèl bagay, bèl peyi. Kòman ti gason? Kòman ou fè pase Matisan ansanm avèk Jan Matisan yo touye moun sa? M ap regle tout bagay la yon lè pou n al vizite peyi sa pou n wè kòman peyi a bèl. E mwen menm sista, kilè w ap antre m sista? Non depi w chanje. Epi m pa fè anyen mal. Depi w chanje, sista, ou konnen mwen menm e sè m ou ye, nou de a sèlman manman m ak papa m genyen. Depi w tande m mwen menm ki pi gran pase w la di a. E ti sè m ou ye, e ti sè m ou ye, ou pa ka kite m nan, ou pa ka kite m nan. Enben si w pa tande. Jan granmoun sa pès, mwen m pa p ret ak granmoun sa. Ke mwen te pès la, mwen te pès la, Linda. Papa m ki pès la, ye la, kounye a w trete papa m de pès. Non, tande, fò w pa okipe li pou w pa fè move san. Dayè ou gentan konnen e granmoun ou ye, pase e vini l ap vini. Fò w poze san, tande papa. Fò w poze san an, pase ou gen lòt pitit fi w la k vini, fò w ka pale avè li, ou konnen l fèk vini, al pale avè li. Mwen pa pale ansanm avè l, men depi lòt fwa m te pale Dasou pou li wi. Kisa w te di l la? Kisa m te di l la? Jan w wè li, jan w wè li ye la. Ba m te esplike m tout bagay. Jan w wè li ye la, ou wè kòman l ap gade m. Ou wè menm travay mwen, m mande yon òf ladan l la. On semèn konje la dekwa ke m di m ap antre isi pou tèt mwen pou m konnen kisa w gen ou pa ka tande manman m ak papa m lè yo pale avè w. Tout sa yo di m fè nan kay la, m fè tout travay mwen nan kay la nòmal, m fè tout bagay. Se tou nòmal fò w fè travay la men omwen lè yo Men m pa gen mennaj. Se renmen Pablo renmen. Mwen pa gen mennaj. Ban m di w. Kounye a ti gason, mwen va remèsye w anpil wi ti gason. Ou sove pitit fi m nan. Oh titi, se pa kont mwen non titi, se demwazèl la k ap fè m fè kòlè konsa. Ou wè sa m t ap di w la makomè, ou wè sa, ou wè moun ki wè pitit fi ki pitit fi l, ou wè, ou wè pitit, ou ti gason, ti pale non ti gason. Non, pa vin bay tèt ou pwoblèm pè a. Dayè pitit fi w la pale avè m anpil. Mwen menm taksi m fè. E taksi m fè, pou jan ke m wè l kanpe, li fin desann avyon an l kanpe. Yo fouye l, yo pran tout bagay li te gen nan men l. Se mwen l rele pou m vin sove l. Ou pa t koze avè li? Non, pa non, pa fè sa. Men papa nan ka m te ye, pa fè ou pale avè m byen. Ou pale saj avè m. Bon, m menm fè machin mwen tounen anbilans pou m ka pase avè l. Ok, pitit gason. An machin ou tounen, oh Bondye papa. Wi, m fè tounen anbilans. Mwen remèsye w anpil wi. Non, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, pè. M pral peye w talè, pitit gason. Ok. M konnen fò m ale tou pase. Pa ban m al dèyè. Ou pral dèyè la. Ban m al dèyè kòb la m peye pase mesye a rann mwen anpil sèvis. Ou konn tande sèvis. Bon ti koze pitit gason. Mwen mèt kenbe sa. Makomè pral pale avè w tou. Ou mèt tann li. Ok papa. Ou mèt tann li. Pa vin bay tèt ou pwoblèm. Ou mèt mete nan pòch ou pitit gason. Ok, ok. Mesye gen bon timoun deyò a toujou. Non e konsa nou travay frè. Men, kenbe sa nan men w frè pa m. Tande, kenbe sa nan men w tande. Ou tande Dadou, tande l ap di m pa toujou Dadou. Talè m ap vin sou li papa. N ap toujou pale w tande paske pou sèvis sa w rann mwen e Bondye sèlman. Non, pa bezwen. Tande? Mèsi anpil. Makomè w tande l ap di m pès tou makomè. Mèsi anpil. Dja papa, dja talè m ap pale a Linda. Ok, m kite l. Dakò, mèsi anpil. Ok pitit gason m pa gen pou. Ok, bon mete w deyò, pa gen pwoblèm. Dakò papa cheri. Ok, mèsi anpil pitit gason. Atansyon nan wout la wi lè w ap retounen tande. Non, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, nou prale dwat. Kòm ou di machin ou se anbilans, piga w pote anpil mò non. Non, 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 non papa. Ok pitit gason. Alèz m prale. Ok gason mwen. Bon timoun li ye. Dadou. Kounye a Dadou. Ou te se yon moun ki pou ede w Dadou. Se yon dyèt ou pran pou Oh mezanmi gade de. Gen de zòn w ap pase se yon dyèt ki pou pase avè w papa gade. W ap tou rete wi. Men ti la pran li te kwè avè w. Di sa. Se koze la koze nan lari a se poukisa w di konsa e dyèt li ye a. Se w gade w gade moun sa pa antann. Gade m pa gade moun sa pa gade. Ou wè ban m di w. M annik fin desann, tande papa, ban m esplike w. L ale papa, l ale, ou pa bezwen veye. M fin desann avyon. Ou tande? Pa kite, kite Linda, m pral pale avèk Linda pou ou. M pral met prensip sou Linda. M annik fin desann. M soti deyò a, pandan m soti deyò a konsa. Epi mwen menm m soti m pral pale avèk yon taksi. Ou pa t wè l t ap fimen nan machin nan? Li pa fimen papa, li pa fimen. Ou konn ki achte sigarèt la pou li wi. Bon, bon. Men Linda, Linda. Ou tande yon koze? Paske moun nan li rann ou sèvis, li vin avèk pitit ou la, kounya ou di konsa, se pa t ap fimen. Kòman, e sa t ap vle pa nan machin nan? Pa e rive m te bezwen rive la papa. Ou kwè lè m rele w la? Lè w wè m rele w la, gade yo gentan fin pran tout bagay nan men m wi. Kounya sa l ye se malèt la m te m kite kanpe yon kote. Epi mwen menm menm m al dèyè taksi deyò a, lè m rive deyò a, oh oh! Hey papa oh gen 3 vòlè k bare m. Non papa. Pa sa k te nan lide m papa. Bon mezanmi gade yon koze pou Maroline Men papa kòman fè e koze sèlman wap plede mande m koze m koze. Pè wap mouri. E menm tèt de koze a, menm tèt de koze a. Men m fin fè. M fin okipe de pitit sa yo, kòman pou m kite yon jèn gason ap koze avè yo ankò? Li pa konsa, e ou menm, e ou menm, e ou menm, se pa t konsa manman, se pa t konsa manman, èske ou t ap ka fè non? Non? Ou tande repons la ban mwen Dadou, Dadou, Dadou n ap pale Dadou. Poze w papa, poze w. Dadou m ap vini Dadou, pa di m pa ka. Kote w prale papa? M la wi, jodi a ou p ap soti non. Non, m pral. Jodi a pou n chita pou nou pale. M ap pral nan tout bagay. Jodi a ou pa pral nan raje non. M tande nan raje anvan m rele w toutan m ap rele nan raje. Non, demen. Sa raje sa, sa w ap fè nan raje sa papa? Non, m gen ti tan. Pito ret nan raje a, se l bay twòp pwoblèm nan anndan kay la. Dadou n ap pale Dadou, paske ti pitit la si m okipe li m ap fout touye li. Tonnè kraze m si m okipe l m ap touye l. Dadou n ap pale Dadou. Si m okipe li m ap touye li. Jou w ale nan tèt pèt, m al pou repoze m Dadou. Papa w al kouche? Wi, m al pou repoze m a goumen. Enben papa talè wa leve pou nou ka pale tande papa. Ok m a goumen. Pitit, m pa wè Linda jodi a non. E kisa pou m pa wè l la tifi? Ah, fò pa di sa, jan kou a gou jodi a pou m pa wè Linda. Ebyen, kòmsi li te di papa l t ap ba l pwoblèm, sa n ap fè, nou pa wè l? Ah, fò pa fè sa baz, paske se zanmi nou ye. Ah, fò pa fè sa, zanmi nou nou ye. Nou pral gade pou nou wè ki pwoblèm li gen lakay li. Maná, Puerto Libre. Rey no tiene almacenamientos para más vacunas. Oh, gen bagay mwen pa ka fin konprann nan jounal sa. Gen bagay mwen pa ka fin konprann nan jounal sa non. Lè w wè figi yo rete figi yo di konsa, se w konn se yon bagay serye y ap fè wi. E tèlman fè konplo sou Ayisyen yo pran. Vye salopri sa yo mwen m pa ka konprann yo menm. Yo tèlman fè Ayisyen pase mizè. Men Ayisyen menm, e paske yo pa met tèt yo ansanm. Ayisyen pa met tèt ansanm. Kiyès sa? Ki fout Tijo sa? Men Tijo! Oh! A ki Tijo? A monchè pè, a m ap toke w la. Men se bagay sa pa renmen janm ak ou a Tijo. Ou toujou ap di a monchè Tijo. Men Tijo, kisa w genyen Tijo? M ap toke w la, e bagay sa m pa renmen, ou konnen mwen, m pa Enben Tijo, ou pa ka vin lakay mwen Tijo pou w vle mete men nan kòlèt mwen Tijo. Sa k gen la pè? M pa gen anyen non, ou pa wè se jounal m ap li Tijo. Ou te konn li? Gad kòman Tijo frekan mesye. Apa Tijo vin lakay mwen pou Tijo vle manke mwen dega. M vin lakay ou ap fè bagay sa a, monchè m pa renmen sa avè w. M vin lakay ou a. Men Tijo, fò w fout respekte mwen Tijo. Pe, pe, pe nan bagay ou a, yon bagay m ap esplike w la. Enben Tijo pot pou mwen la Tijo. Yo. Men Tijo m pa renmen lè w ap pale avè m pou w ap di yo. M fout konn fimen avè w Tijo. Oh! E pa jèn gason ou ye, granmoun ou ye, poutèt ou wè w gen ti bab blanch la ou konnen granmoun ou ye. Enben mwen tou piko mete bab blanch tou. Ale non Tijo. Eh. Action. De ti fi w la m vin pale w la. Ki ti fi sa Tijo? Men Tijo se de m gen, m gen Dasou m gen Linda. Ti nwa, ti nwa, ti nwa, sa k rele Linda, ti nwa, ti nwa. Wi sa l genyen. Si w wè ki bò m pase m jwenn Linda poste l avèk yon jèn gason anlè a. Sa w di m la Tijo? Jan m konnen w pou yon moun ki bagay, pou gen yon timoun ki delinkwent sa konsa li kanpe nan lari a ap fè bagay sa a jèn gason sa deyò a. Hey! Makomè! Makomè! E mwen wi. Men vin tande non makomè! E pa bagay m te dwe di w. Tijo chita la Tijo pou m pale a makomè a Tijo. Wè, di sa bon mwen? Li bon mwen 4 bonbon. M pa di sa, wè m vin di w sa. M konnen m di w sa, m konnen w se moun w al rele l, w al di l, w al di l men sa Tijo te di w, men sa Tijo te di w, men sa Tijo te di w. Wè m di w sa, e w. Makomè, men sa m t ap pale w la makomè. Sa k gen la? Ou wè, Linda, Linda vle touye mwen vre makomè. Lè m te koze avèk li anba, tout lè m t ap pale ak l la. Deyò a m jwenn li, deyò a m jwenn yon jèn gason byen kole, m tande ap bo. Ou di se vre? Oh! Pou menm ti grenn sèl m t ap pale w la, wi makomè. M pa pale pawòl manti non mwen. Pou sa pou n fè a Linda? Ti vakabon sa pa gon gout nan mouda li non. M konnen m ka di w sa, m konnen m ka di l sa l ka konnen poutèt m renmen l. Mwen makomè, mwen makomè, si Linda fè m pale konsa m ap fout Linda deyò. Mwen ti grenn sèl sa pa gon gout nan bouda li. Mete l deyò ou remèt li nèt. Bay li nèt. E mwen kisa pou m fè makomè? Konsa ti foulay ye? E si l twò gwòs, si l twò gwòs, kisa pou m fè makomè? Ebyen mwen renmen sa m te vin di w, sa m te vin di w, m p ap rete la, mwen m al lakay. E oh, konsa, konsa pitit ou a ye? Ebyen, mèsi anpil pitit gason mwen. Mwen m ale. Ti Jo. Pa di l sa non. Non, m ap jere w Ti Jo. Ni ou menm tou matant pa di l sa paske. E ou k pou fè m kenbe li Ti Jo. Zanmi m li ye, sa fè m vini m di l sa paske m rekonèt pè a depi lontan. M vini m di pè a sa. M konnen pè a se moun la ale l di l sa pou l fè tifi a nan kont avè l. Non, m ap di sa Ti Jo. Pou veye li pou mwen pou m ka kenbe li tande Ti Jo. Ou konprann sa m di w la matant? Pou veye li pou mwen Ti Jo. Non men fò w ta peye m pou oh. Fò w ta peye m pou m veye l pou ou, pou m al nan kont pou moun. W a tounen kote m. W a tounen kote m Ti Jo. M pa vle kont, m pa vle kont. Limena kounye a yo ti m limena 2 milyon depi w ale ou di paran yo yon bagay. E lè w gade w yo pran bandi y al mete pou tiye w pou bagay. Manti? E manman m pa menm konnen bagay manman m al fache manman m al di konsa o sa m te fè m fouye bouch mwen nan bagay sa ki pa revyen m bagay. N ap peye w Ti Jo. M ap m ap w a vin kote m tande Ti Jo. M ale matant. Ok Ti Jo. M ale. E vre men Jan, èske bagay sa se vre? Kilè l ap rive? Makomè ou wè sa m t ap di w la? Sa vle di tifi a la li di m ale lekòl makomè. E pa manti ti gason. Tifi a ale nan kwen, ou wè li menm sòti. Lè nou t ap pale avè l lè Dasou vini la. Men li di m l ap vini, ou wè m wè li. Tifi a nou vakabonday, ou wè lè l pran gwòs makomè w a degaje w ake li. Mwen p ap fè anyen pou li. Mwen menm ou k ap mete chay la sou mwen. Mwen pa, e ou ki manman ou wè m pa ka pale avè li, tifi sa vle kale m bò isi a makomè. W a degaje w ake li makomè. Kote Dasou? Kote Dasou? Dasou pa la? Men pòt la ap frape wi Pè Jan. Kiyès sa? Ki moun sa? Men mezanmi makomè, apa moun ap plede a de moun vin antre. An ou pa te kwè la map. Oh makomè men de demwazèl wi makomè. Bonjou, antre non. Bonswa pè a. Oh bonjou titi, kòman w ye? Oh, sa ki la pè a? Nou anfòm wi ti pitit la. Antre non. Mezanmi oh. Manmi kòman w ye la? Nou la wi. Chita non medam yo, nou mèt chita wi. Ah mèsi wi pè a. Mèsi pè a. Sa k pase nou de la? Nou la manmi fine. Pa fè lontan nou pa wè non. Mezanmi sa k pote pou mwen la timoun mwen yo? Manmi pa genyen non. Ah ou konnen fò redi apre kò a man, paske si se pou Ayiti, yo pa tap bèl konsa non. Mezanmi pitit oh, tonnè kraze m, makomè m prèske fè tansyon isi a wi. Si w okipe bagay bagay w ap tande la pè a, w ap fè tansyon wi pè a, sitou w pa viv an sante pè a, fò w pa fè sa. Non fò pale pè a wi, pè a pa viv an sante, pè a pa vin pran pwoblèm la non. Oh fò pa fè sa pè a. Makomè, pwoblèm peyi nan mouda mwen, malfektè nan mouda mwen, menm gon ti nèg la pa bò isi konsa makomè. Ti nèg la, m poko menm fin pale menm non makomè. Fò pa fè sa, fò pa fè sa, Natacha. Li te sòti. Fò Natacha, banm di pè a, kòmsi yo te fè yon bèl kou jodi a lekòl la nou pa wè Linda, sak pase menm? Makomè, Linda gon defo nan li makomè. Li pa janm tande ide. Bon Linda, ou pa konn Linda gon lepè. Woy, pa di sa devan granmoun yo, sitou pè a pa viv an sante, fò pa fè sa non. Ou tande sa m t ap di w la? Enben pè a. Ti Jo, Ti Jo te vin kote m, Ti Jo di menm pawòl la. Men ti pitit la vin ankò, li di menm pawòl la ankò makomè. Enben pè a, fò pa fè kòlè, paske ou konnen jèn kounye a pa pa tande granmoun. Enben pè a, fò pa fè kout san non pè a. Ou konnen timoun kounye a p ap koute granmoun. Fò pa fè sa, fò pa fè sa. Mwen menm ti pitit e pou mwen ye. M pa pran konsèy pou. Non, fò pa fè sa pè a. Ou konnen timoun kounye a pa koute granmoun, se lè yo pran yon pwoblèm, se lè sa yo koute granmoun. Ok makomè. Ok makomè. Wi makomè, wè degaje ou avè l wi paske mwen pa ka di anyen pou li non makomè. Sa vle di pandan li te fè m fè konesans lan, m pa t di anyen mwen menm, paske m pa nan koze moun, m pa t di anyen. Kòman nou ye la manman? Kòman nou ye la? M anfòm wi. Sa e zanmi Joana yo? Wi, zanmi Linda. Ok. Kòman nou ye nou anfòm? Bèl manman cheri. Dat m pa vin nan kay sa. Se kay la frekan la mesye. Ah, m gon ti mennaj mwen la men m pa ka wè li. Kote l ye la? Se vre? Kiyès mennaj ou la menm Toussaint? M te aple Linda Joana. Linda, ki bèl granmoun nan jwenn nou la? Pa granmoun sa pale la. Si granmoun nan jwenn ou la, li pa bon pou ou tande. Ki granmoun sa? E pa kite granmoun nan pran sou lage l atè sou kont mwen tande. Granmoun nan pa fè anyen, m te tande l ap di l pran anba raj la, li di konsa, oh li renmen pitit gason men e mizè l ap fè gason an pa vle kite fanm nan. Se vre? Wi. Dakò. Pè ou mèt kite dlo a wi pè a. Ou mèt kite. Ou mèt kite li. Ou mèt kite dlo a pè a. Pa bezwen dlo ankò pè a. Ok ti kite. Mwen pè te la. Mwen sa m tap di a, sa e nèg Linda. Ti vakabon sa tounen la ankò. Makomè se ti vakabon sa tout ki te voye tout ti grenn sal yo nan do m wi. Ou tounen ankò, makomè se menm pou mwen.